Egal, nou salye nou. E se yon plezi pou nou kapab antre lakay ou, se toujou menm lajwa, se toujou menm plezi an pou nou ka salye chak grenn fan nou yo, chak grenn zanmi ki toujou pran le swen pou tande nou, pou gade videyo nou yo, sa fè nou gran plezi. E nou ap ouvè yon gwo chapo pou moun sa yo. E gen lontan ke nou pa pase sou chanèl yo, ok. Pou nou kapab fè yon ti pale ansanm avèk ou, ou menm ki toujou ap swiv nou. E nan estrikti peyi, nan eleman ki konstitiye peyi nou jwenn plizyè eleman. Nan eleman sa yo, nou genyen de ewo, nou genyen lè sit touristik, nou genyen lè moniman istorik, e nou genyen lè fò terès, e nou genyen lè sitadèl. Lòske nou pale de sitadèl, petèt ou kapab di sitadèl, ou petèt ka tande mo sa. Ou tande mo sa atravè de sitadèl Laferyè ke nou genyen nan nò peyi an, a Milo, pli presizeman a Milo, ki te plase pami youn lè moniman ke nou kapab di lè sit istorik atravè lemond, ok. Petèt nou kapab di sit sa ke nou genyen an oubyen moniman sa ke nou genyen an, ki se sitadèl Laferyè lan. Poukisa? Lòske nou pale de sitadèl, paske se pa sèlman Ayiti ki gen sitadèl. Sa vle di tout moniman ke yon peyi genyen, li rele sitadèl. Konsa tou, nou ka tande mo sitadèl la, petèt se pa sèl Ayiti ki gen sitadèl. Nou pale de sitadèl Laferyè, la nou genyen a Milo a, se paske nou genyen li Ayiti. Ok? Konsa, chak peyi ki gen yon patrimwàn sa yo, yo rele yo sitadèl. Byen. E an 1990, l'UNESCO plase sitadèl Laferyè pami youn les merveilles du monde. Ok, lòske yo pale les merveilles du monde, nou te konn ap pale de anti, lè nou konn ap pale de Grès antik, nou te konn jwenn e des monuments ki plase pami les merveilles du monde. La, an 1990, l'UNESCO te plase sitadèl Laferyè ke nou gen an Ayiti a pami youn lè moniman sa yo ki se youn nan mèvèy du monde yo. Poukisa? Paske nan fason ke l konstwi, nan achitekti ke l konstwi an, gen yon ansanm de nòm ke nou kapab, ki genyen dwe ranpli pou yo plase moniman sa yo pami les merveilles du monde. La nou jwenn nan nò peyi nou, pli presizeman a Milo, e zansèt nou yo te kite youn nan mèvèy sa yo pou nou, ki fè fyète nou malgre tou, malgre jan ke nou vin devni, malgre jan peyi nou vin ye, men akote de sa, nou kapab di nou genyen youn nan mèvèy nan mond lan ke zansèt nou yo te kite pou nou kontinye ap fè pale de peyi nou. Men, akote de sa, nou menm jèn k ap vini yo, nou menm jèn e ki se avni peyi an, ki se piyon ki ta dwe youn nan eleman pou devlopman peyi nou, pou youn nan devlopman dirab, menm jan zansèt nou yo te kite de moniman pou nou, pou nou te kapab plase nou oubyen leve nou nan level ke yo mete nou an. Men nou menm nou ta dwe poze tèt nou kesyon. Si Henri Christophe, Alexandre Pétion, Jean-Jacques Dessalines, Kapra Lamò te ede nou arive nan nivo sa a pou nou kapab plase pami peyi ki gen les merveilles du monde ladan li. Men, nou ta dwe poze tèt nou kesyon, e nou menm? Nou menm jèn k ap vini jounen jodi an, kisa nou pral kite pou yo te kapab pale de nou demen? Se sa a wi. Lòske Etzer Emile t ap pale pou l te di, lòske yon Ayisyen ap pale, pou l pale de fyète li, li pale l de pase, li rale de pase pou l kapab pale de fyète sa a. Men jounen jodi an, nou menm tou kòm de èt imen, menm jan Jean Jacques Dessalines, menm jan Henri Christophe, Alexandre Pétion te mennen nou sou chemen sa pou nou ban nou respè kote n rive yo. Men kounya, èske nou dwe kite respè sa pèdi? Èske nou ta dwe lage respè sa a la driv? Sitiyasyon sa ki pase a Milo an, pli presizeman Sitadèl Laferrière an, sa se youn nan eleman pou chak jèn ki ap vini yo, pou yo konnen ke lòske yo genyen yon eleman, lè nou pale de eleman, li kapab yon lye touristik, li kapab yon sit touristik, li kapab yon sitadèl, li kapab yon fòterès. Lòske nou genyen de eleman sa yo, nou dwe pwoteje yo. Se pa nan moman pou nou ap dezagreyab, pou n ap lanse de pwopo, pou n moutre lemonn ke n ap krache sou travay zansèt nou yo te fè pou nou an. Sa k pase nan Sitadèl Laferrière an, li lamantab e nou kriye amèman de sitiyasyon sa k pase an, men sa li pral yon leson pou chak jèn k ap vini, pou chak jèn ki ta vle al fè yon bagay ki pa nan liy lye sa. Paske lye sa se yon lye sakre li ye, lye sa se yon lye kote nou kapab di lòske yon moun ta dwe la, se ta dwe ap mache menm pou bri sa patou, pa ta dwe fè bri nan tèt zansèt yo ki te vin goumen pou te ban nou yon libète. Sa a, nou twouve li anòmal pou de jèn, atravè sa ke n ap tande, de pwopo ki ap lanse nan tèt ewo ki te goumen pou n te ban nou yon moniman konsa. Sa a, m panse ke li pa fè sans. La a, sa pral devni yon leson pou chak grenn jèn oubyen pou chak grenn moun ki ta vle pran sit oubyen lye sa yo pou fè de bagay ki pa nan liy ke yo ta dwe fè a. Ok? Se pa paske ke nou aplodi avèk lanmò moun sa yo men se paske nan lye sa a, li pa ta dwe yon lye pou sa m ap gade sou rezo sosyo a, se pou li sa, se sa pou n t al fè ladan li. Sa a, li lamantab. E m swete avèk chak grenn moun ki kapab pran yon leson, chak grenn jèn, paske m wè te plis jèn, paske m pa kwè yon granmoun te pral te konnen kisa lye sa reprezante pou l t al lanse de pwopo atravè sa ke mwen menm m ap gade sou rezo sosyal yo. Sa a, li di, li s on leson pou chak grenn jèn yo. Petèt, gen moun ki pa t konprann ke lye sa a, ki sa l reprezante pou nou, men jèn k ap vini yo, an nou pran men nou. Menm jan ewo nou yo te kite patrimwàn sa a pou nou, ki plase nou pami les merveilles du monde sa a, men nou menm tou, nou kapab kite yon bagay demen pou yo di, wi, men sa ke nou menm nou te kite pou te kapab mete peyi a an valè. Menm si de jou an jou m wè peyi nou ap degingole, men nou menm nou ta dwe yon piyon pou nou kapab mete peyi nou an avan toujou. Zansèt yo te fè pa yo, men e nou menm? Kisa nou fè pou n kenbe patrimwàn sa? Kisa nou fè pou n kite non sa yo ap kontinye grandi nan zòrèy chak grenn moun atravè lemond? M pa kwè se imaj sa ke nou ta voye bay lemond atravè patrimwàn sa n genyen an. E nou di chak grenn jèn yo, pran men yo, fè yon bagay, yon bagay ki bon, yon bagay ki agreyab, yon bagay ki kapab kite pou pitit ou demen. Ok? Yon pitit ou kapab di, wi, se papa m, wi, se gran frè m, wi, se yon fanmi m ki te mete piyon sa a. Menm jan Christophe Dessalines, Jean Jacques Dessalines te fè sa. E Jean Jacques Dessalines, Christophe Pétion te fè sa, men nou menm tou, nou kapab kite yon bagay demen pou pitit nou kapab viv, kapab viv yon vi ke nou menm nou te kreye pou yo. Se te zanmi w frè w Gary Darena. N ap kwaze pou yon lòt videyo trè byento.